Bonjou, bonswa, depandaman lè w pral gad ti videyo sa, se Haitian News TV ki antre lakay ou ankò yon lòt fwa pou pote pou ou yon ti videyo. Jodi a se 29 avril 2021, nou kontan pou nou retwouve w, pou nou kapab antre lakay ou, pou nou vin enfòme w de yon pwen ki ap fè aktyalite nan peyi Dayiti. Aprè chèf gang Manilo ki se yon gang pwisan e sesi bra dwat, youn nan bra dwat chèf gang Babekyou ki byen koni nan kapital peyi Dayiti te jwenn lanmò li. Nou pral enfòme w kote ke Babekyou pral fè entèvansyon li e pral bay yon seri esplikasyon e pral di men ki rezon, men ki koz, men erè Manilo fè ki fè l kapab jwenn lanmò li. Donk se sa nou pral pote pou la pou nou enfòme w, pou nou kapab fè w viv kòman aktyalite a Ayiti sou dosye sa a. Donk pa bliye ke w sou chèn pa w la, nou remèsye w enfiniman di fèt ke ou toujou gade ti videyo nou yo e nou ap toujou pwofite di ou, ou menm ki poko abòne ak chanèl la, pa neglije fè sa. Rete branche, nou pral fè w viv entèvansyon chèf gang Babekyou. Mèsi ak ou menm ki toujou pran ti tan w pou w gade videyo nou yo, ki toujou kite yon ti like, ki toujou prè pou w pataje kontni nou yo. Ou wè lè w fè sa, ou pa ka imajine jan kè n kontan, nou santi n an jwa. Ou ban n plis fòs chak jou pou n kontinye travay pou ou. E ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, pa neglije abòne e aktive klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou w ka jwenn li. Haitian News TV se chèn pa w la, se chèn pa nou tout. Ann travay ansanm. E zanmi pam, frè pam, kòman w ye la menm? Monchè banm di w yon pawòl menn. E m tande w ap di m konsa e ke yo di m te nan fèt la e ke se bon pye m ki sove m. Banm esplike w yon bagay patnè m. Ou wè bagay sa, nan moman an la, e m pa t vle pale de li pou on rezon byen espesifik ki fè m chwazi pa t pale de sa. Men kòm ou menm ou se frè m, ou se zantray mwen, e m konsidere w anpil, kounye a m wè se ou ki voye voice sa ban m epi m di ban m reponn ou, ban m ba w kèk eksplikasyon. Wè Manino, Si Manino te gen tande, si Manino e nèg ki te respekte chèf li, Manino pa tap mouri. Wè lè Manino vin di chèf la, paske dam kote wè arete Manino, dam kote wè yo touye Manino a, dam nan se kouzin Manino li ye. Dam nan ap viv Etazini, lè dam nan antre Ayiti, dam nan toujou vin wè Manino, e sak fè w wè e ke Dam nan fè foto avèk zam, e pa paske dam nan kòmsi m ta di w se yon moun ki nan bandi. Dam nan pa yon bandi frè m. Dam nan e kouzin misye dam nan ye. Lè dam nan antre isi, dam nan toujou vin wè misye epi nan foli, ou konn nèg yo e Dexter yo ye, nèg yo e ti jèn yo ye, e sa k fè w wè misye te ka nan pran fi a, nan fè fi a fè foto avèk zam, jiskaske kounye a, men fi a nan chalè. Paske kote w wè yo wè foto fi a avèk zam nan la frè m, sa w tande a se yon moun y ap chalè. Yo pral met tout kalite dosye sou fi sa, podyab malerèz, fi men ou konprann mwen, pa gen anyen pou l wè a baz, fi pa gen anyen pou l wè avèk gang, fi pa gen anyen pou l wè a bandi. Ok, ban m pase sou sa paske manzè li menm te sipoze konnen e ke pou l pa fè foto avèk zam. Paske menm mwen menm konn gen fanm k ap di m, ba l fè foto avèk zam, m di non machè, pa fè bagay konsa. Si telefòn ou pèdi. Si telefòn ou pèdi yon moun pran l, sa w pral fè? Si lapolis jwenn telefòn ou, sa w pral fè? M toujou di moun nan non, pa fè bagay konsa. Epi ban m eksplike w yon lòt bagay ankò patizan. Ou genlè bliye menn si se 14 an m fè nan lapolis. M ta vle di yon nèg ki fè 14 an nan yon enstitisyon menn. E sèl ann Ayiti yon nèg fè 14 an nan lapolis epi yon ti vagabon tankou Pierre Esperance ka fè revoke m jan l fè revoke m nan wi. E sèl ann Ayiti yon nèg fè 14 an nan lapolis, yon ti poul peyi, yon ti kò di, yon ti manman rizyèz tankou Marie Yolène Gilles ta kapab fè vye rapò sou mwen pou fè revoke m konsa wi menn. Pa bliye monchè m se yon nèg ki sipè entèlijan monchè. M pa bezwen moun fè lwanj pou mwen, m ap fè lwanj pou tèt mwen, m konnen m sipè entèlijan monchè. M ap tande ti vagabon Kanada k rele Azaèl la k ap di yo l te tann on pèlen pou mwen e Laplèn. M konn sòti menm. M pa konn sòti non danje. Paske m te nan lapolis, m konn fonksyònman lapolis. M konn kòman lapolis si l bezwen pran m pou l pran m. M konn se deyò pou lapolis jwenn mwen. M konn se nan swa al wè fanmi, swa al wè pitit, swa al wè madanm pou lapolis pran m. E mwen menm depi lè m chwazi. antre nan goumen sa pou libere peyi a, depi lè m chwazi nan antre nan goumen pou m goumen kont moun ki rich, ki kenbe tout richès peyi sa nan men yo, pandansetan majorite moun nan geto ap viv nan mizè. M gentan konnen moun sa yo envesti gwo kòb nan lapolis la pou asasinen m. M pral pot tèt mwen konsa bay nèg touye m. Ou konn wè reken sou channmas? On reken m ye wi. On reken m ye danje, ou pa ka jwenn mwen sou channmas. Ban m esplike w yon bagay frè m. M pa t ap janm al nan fèt. M pa t nan okenn fèt. Pa okipe nèg ki bezwen fè chanèl YouTube yo fè moun, pa okipe nèg ki bezwen fè moun ap swiv yo sou chanèl YouTube k ap di Babekyou te nan fèt e bon pye Babekyou k sove l. Mwen di w si Manino te responsab e te respekte chèf li, e l te yon moun ki te responsab sa pa t ap rive. Paske lè Manino vin di chèf li, li pral nan fèt la, ou konn sa chèf la di Manino? Chèf la di Manino, avan w al fè touye w nan fèt la, Kounye a wè si e pat chèf la, yon moun te gen dwa di e konplo ki fèt pou touye Manino wi. Chèf la di Manino avan w al fè touye w nan fèt la, li te gen yon kòb nan men Manino, li di banm kòb mwen an, lè w mouri pou m ka jwenn kòb la pou m antere w. Avan w al fè touye w. Paske w pa ka di m ou rele Manino, ou gen foli, ou pral nan fèt, ou gen foli ou pral nan fèt jis Dèlma 75, nan de fèt rele Black Party. Mwen m pa janm ni nan black party, ni nan white party, ni nan red party. M pa janm nan fèt men menm. Ou wè patnè, ban m di w yon bagay ki pi klè. Si yo ta di w m mouri sou lari Dèlma 6 la, sou lari Dèlma 6 la wi, yo ta di w m mouri nan yon fèt ou pa bezwen vin nan antèman m. M ka mouri nan yon fèt anndan Dèlma 6. M ka mouri nan yon fèt anndan Lasalin. M ka mouri nan yon fèt anndan Site Solèy. Ou tande danje? Men nèg pral di w jwenn mwen la kafou dèlma 18 pou touye m e manti. Sa fè 1. Dezyèmman ankò, konn kòman nèg ka touye m? M ap mouri nan goumen. M ap mouri nan goumen nan echanj katouch avèk bandi, avèk gang ki gen zam nan men yo. K ap goumen avè m e ke mwen menm kounye a nèg sa yo m ka pran yon bal m mouri. Paske depi w ap goumen w ka mouri. E nan goumen m ye. Nèg yo atake m, m ap refoule yo oubyen m atake yo, yo menm y ap refoule m, m ka pran yon bal m mouri. Lòt jan m ka mouri ankò, lapolis vin chèche m, lapolis vin chèche m, epi yo ret nan cha blende yo a, yo ap tire bal, pandan yo nan cha blende yo ap tire bal, mwen menm m ka pa t gen yon bon abri e ke m pran bal. Epi nan pran bal la m pa ka al lopital, m mouri. Men, kòmsi, m gentan konnen m ap goumen kont boujwa santi, boujwa ki gen gwo kòb nan men yo, e m gentan konnen lapolis la e tchoul nèg sa yo. M gentan konnen yo envesti kòb nan lapolis la pou asasinen m. Gwo ekip polisye, gen wo grade nan lapolis ki gen kòb pou touye m. Enben, sèl sa m konnen mwen menm, nèg k ap vin touye m nan, lè w wè yo mete w nan cha, lè w wè yo mete w nan lis pou vin nan operasyon pou vin dèyè m pou vin touye m, panse a madanm ou a pitit ou, paske mwen m gentan abandone pa m yo deja. M gentan abandone madanm mwen a pitit mwen menm. Paske m gentan konnen kote m ye la e pou lanmò m ye. Lè w ap met pye w atè, paske fò w met pye w atè pou vin minote m. Lè w ap met pye w atè pou vin minote m nan, panse a madanm ou a pitit ou. Paske mwen menm m gentan konnen mwen menm, m p ap vin kanpe tankou ti poul ba w minote m. M gentan konnen mwen menm m ap goumen avè w. Lè w ap vini an, m pare pou ou. Se sa k fè m prefere lè m gen 10 dola, lè m gen 10 dola, m manje 5 dola, m achte 5 dola bagay pou m pwoteje tèt mwen. A di, gen yon nèg panse kòmsi mwen menm m se yon devwa fasil e ke w pral ka annik parèt konsa e ke w vin pote boure epi kounye a w konnen w ap vin pran m, ou pral vin met minòt nan men m, nan men m pou al. Ann di, ann di Manino te granmoun. Ann di Manino te granmoun. Sa w te pèdi nan fèt, nan fèt m tande Black Party. Sa w te pèdi nan fèt. Ou konprann jan m ap di w la? Ki Barbecue k konn sòti a? M janm nan lari frè m pa janm nan lari non menn. E reke m ye wi, se anndan tou lanmè m nan m rete wi. Anndan lanmè m nan m rete monchè. Piga nèg bay tèt yo manti monchè. Ap bay tèt ou manti m te nan fèt e kouri m kouri. Sa m pèdi nan fèt? Bon wè m repete w li. Si w tande m mouri nan yon fèt ki fèt sou lari Dèlma 6 la. Tande, si w ta tande m mouri nan yon fèt ki fèt sou lari Dèlma 6 la, ou pa bezwen vin nan antèman m. Bon m di w yon pawòl patnè. Aprè Manino, nèg yo touye. Kòm moun ou ka di ki te gen zam nan men l, ou ka di Manino, ok, depi nèg la gen zam ilegal nan men l, li pa polisye, li pa militè, ou ka di e bandi l ye. Nèg yo e prèske 25 moun wi lapolis tiye sou pretèks se bandi yo ye. Y arete yon pakèt moun la menn. Y arete yon pakèt moun yo di moun yo, yo di moun yo e bandi yo ye menn. Sa moun yo gen pou yo wè a bandi frè?